tout lòt pwisans. Ou te mèt te manbo lougawou. Ou pa ka bare m non, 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 non. Ou pa ka bare. Ou genlè pa dakò. Levanjil la se yon pwisans. Ann ale. Levanjil. Li kontwole. Levanjil. Li kontwole tout lòt pwisans. Levanjil. Li kontwole tout lòt pwisans. One more time. Levanjil. Li kontwole tout lòt pwisans. Again. Levanjil. Li kontwole. Ale, la, la, la. Ou te mèt te manbo louga. Sa m ye la. Ou pa ka bare. Non, non, non. Ou pa kapab. Non, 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 non. Ou pa kapab. Levanjil la se yon kontwole. Levanjil la se yon pwisans. Li kontwole tout lòt pwisans. Levanjil. Li kontwole. Ale, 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 ale. Ou te mèt te manbo lou. Sa ban m akò, papa. Levanjil la. Li pa rete ak okenn lòt pwisans, papa. Levanjil. Li kontwole tout lòt pwisans. One more time. Levanjil. Li kontwole tout lòt pwisans. Ale, ale, ale. Ou te mèt te manbo a. Ou pa kapab. Ou pa kapab, ou pa kapab, non. Non, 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 non. W ap fè wanga, w ap fè maji ou vle. Non, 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 non. Levanjil. Levanjil la se yon pwisans. E pa manti m ap ba w non. Li kontwole tout lòt pwisans. Levanjil, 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 levanjil. Li kontwole. Ale. Ou te mèt te manbo. Ou pa kapab, ou pa ka bare. Fè konsa, fè konsa. Ou pa ka, ou pa kapab, ou pa kapab, non. Ou pa ka bare m, non, non. Ou pa ka bare m. Ou pa ka bare m. Ou pa ka bare m. Ou pa ka bare m, non, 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 non. Ou pa ka bare m. Ou pa ka bare m, non, non, non. Ou pa ka bare m. Ou pa ka bare m, non, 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 non. Ou pa ka bare m. Ou pa ka bare m, non, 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 non. Ou pa ka bare m. Levanjil la se yon pwisans. Li kontwole tout lòt pwisans. Levanjil la se yon pouvwa. Qui verra la rétribution des méchants. pa ka bare m. Ou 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 pa ka bare m, non, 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 non. Ou pa ka bare m, non, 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 non. Ou pa ka bare m. Ou pa ka bare m, non, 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 non. Ou pa ka bare m. Ou pa ka bare m, non, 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 non. Ou pa ka bare m. Ou pa ka bare m. Ou pa ka bare m. Ou pa ka bare m, non, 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 non. Ou pa ka bare m. Zanmi m yo, m pa konnen ki kote w ye kounye a la, m pa konnen ki sa w ap fè nan moman sa, men mwen vin di w levanjil la se yon pwisans. Avan menm nou ale pi lwen nan moman sa ke nou pral pase ansanm nan, an nou fè yon kout priyè pou nou envite Senyè a ansanm nan moman sa ke nou pral pase a. Mwen salye nou chak dans le nom de Jésus. Mwen salye chak moun ki dakò vin tande yon ti tan ansanm nan an adorasyon, nan kantik espirityèl. Mwen salye w dans le nom de Jésus. Men avan tout bagay, an nou envite Senyè a pou li pran plas li nan moman sa ke nou pral pase ansanm nan pou la gloire du Seigneur. Seigneur Dieu Tout-Puissant, Roi de gloire, ou menm k ap renye pou toutan, Pè, mwen prezante devan w nan minit sa, nan lè sa, pou mwen di w mèsi. Mèsi pou lavi, mèsi pou lasante. Mèsi Senyè paske ou fè jouk nou menm tou, Pè, pou nou antre, Dieu Tout-Puissant, nan yon Dieu Tout-Puissant, alelouya, nan yon senkyèm jounen, Dieu Tout-Puissant, nan mwa sa, Senyè, ki se sizyèm mwa. Deja, Senyè, se yon gras pou nou antre, Dieu Tout-Puissant, nan mitan, alelouya, ane a, Senyè. Gen pwonostik ki te fèt, ki te di, Dieu Tout-Puissant, kanta pou nou, yo pa kwè, Dieu Tout-Puissant, ke n ap menm wè 2021. Men Senyè, non sèlman ou fè nou wè 2021, men ou fè nou wè, Dieu Tout-Puissant, senkyèm jounen, Dieu Tout-Puissant, nan sizyèm mwa sa a, Pè. Ka nou rann ou aksyon de gras pou sa, Senyè. Senyè, nan moman sa a, nou kwè, Dieu Tout-Puissant, gen sila yo, wi, Dieu Tout-Puissant, ki te fèt nan menm jou sa a, ki gentan devanse nou. Yo ale deja, y ale, y ale. Men Senyè, nou menm, Bondye, ou fè nou gras, Bondye, nou kapab, Dieu Tout-Puissant, nan tan sa a. Nou kapab la, jounen sa a. Pè, nou rann ou aksyon de gras pou sa. E de menm, Senyè, nou rekonèt gen moun k ap fete yon nouvo prentan nan tan sa a. Nou di w mèsi pou yo, Senyè. Paske, Dieu Tout-Puissant, Jòb li menm, li te di l modi jou l te fèt la. Men nou, Senyè, se yon gras ke w fè n. Se yon gras ke w fè n, nou pa ka modi l non, Senyè. Nou pa ka modi l, Bondye, paske Dieu Tout-Puissant, si se pa te gras ou, lè konsa lavi nou li te fini deja. Nou rann ou aksyon de gras pou sa. Senyè, gen moun k ap koute la, Senyè, lavi a ta fini pou yo. Genyen k ap koute la, Dieu Tout-Puissant, ki pa menm konnen, Dieu Tout-Puissant, ki jou yo te fèt. Paske Dieu Tout-Puissant, yo travay du lundi au vendredi. Se moun ki petèt k ap di, oh, ou menm ou pa gen yon dat anivèsè, ou menm ou pa gen yon jou ou te fèt. Men Senyè, Papa, nou pa vin adore jou, men nou vini, Dieu Tout-Puissant, glorifye non w. Paske si nou menm, Bondye, nou kapab wè yon jounen ankò, Senyè, nan yon ane, se yon gras, Bondye. Se yon gras, Senyè. Nou rann ou aksyon de gras. Gen yon Dieu Tout-Puissant, se sou kabann lopital. Li pa gen pèsonn ki pou menm salye l. Oh, alelouya. Li pa gen pèsonn ki pou menm di l bonjou, paske espwa fini pou li. Li pa gen manman, li pa gen papa. Se yon zanmi, Dieu Tout-Puissant, ki t ap ba l bakòp, men depi lè l tonbe an defayans lan, yo lage l nan yon sant, yo lage l yon kote, Senyè, li pa gen pèsonn. Men Senyè, nou vin di w mèsi pou yo, Bondye, paske y ap respire nan lè sa a. Nou di w mèsi pou yo, Bondye. Nou di w mèsi, Senyè. Nou di w mèsi. Papa, tanpri, fè gras, paske nou pral konprann, Dieu Tout-Puissant, pawòl ou ki pral di, c'est ici la journée que l'Éternel a faite. Oh, alléluia. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Senyè, nou di w mèsi paske w ban n lajwa. Nou di w mèsi, Senyè, malgre Dieu Tout-Puissant, l'incertitude de la vie, malgre Dieu Tout-Puissant, enpak mond lan fè pandan tan sa, men ou dakò nou reziste, ou dakò nou la toujou, nou di w mèsi. Pè, mèsi paske w te bay chak moun k ap viv nan moman sa yon manman, yon papa ki pou te kapab fegond, Dieu Tout-Puissant, pou te kapab vini, Dieu Tout-Puissant, sou tè. Papa, nou di w mèsi. Papa, mèsi. E gen youn kounye a menm, Senyè, ki sou yon tab operasyon, k ap tann, Dye Toupwisan, vini youn k ap vini lan mond lan, Dye Toupwisan, nan yon senkyèm mwa, nan yon senkyèm jounen, Dye Toupwisan, nan sizyèm mwa sa a, ki se mwa de jwen. Pè, n ape mande w fè entèvansyon pou li. Paske Dye Toupwisan, li pa gen pèsonn. Li pa gen pèsonn. Li pa gen pèsonn. Se yon bon pwochen ki ba l yon woulib, ki lage l nan lopital. Li pa gen a ki kriye, li pa gen a ki rele. Men Senyè, n ape mande w fè entèvansyon, Pè. Tanpri, Senyè, nou beni jounen sa. Nou beni jounen sa ki se samdi, alelouya, senkyèm jounen, Dye Toupwisan. Papa, nou di w mèsi. Nou di w mèsi. Senk, senk, wi, Senyè. Senk, Dye Toupwisan. Gentan senk, Bondye. Gentan senk nan mwa a, wi, Pè. Nou wè l, wi. Nou wè l, wi, Senyè. Valè pwonostik ki t ap fèt, Senyè. Papa, gen sila k ann Ayiti, Bondye, k pa konn ni lè l jou, ni lè l fè nwa. Men w fè yo gras, Bondye. Papa, tanpri, gen Dye Toupwisan k pa gen pèsonn ki pou menm Dye Toupwisan ba yo yon grenn sèl pou yo ta met anba lang yo. Men Senyè, ou dakò Dye Toupwisan pran swen yo. Yo vivan toujou. Mèsi pou yo. E nou mande w padon pou peche nou yo. Kan nou rekonèt kilpabilite nou yo. Nou rekonèt sa ke nou fè ki pa bon. Nou rekonèt sa ke nou di ki pa nan volonte ou. Nou rekonèt kote n ale n pa t dwe ale. Nou rekonèt sa ke nou di n pa t dwe di. Men Senyè, Senyè, tanpri, fè nou gras, Papa. Fè nou gras, Senyè, kan retou n a temwaye grandè ou. Senyè, men yon ti moman ke nou vin pase, Bondye, sou yon rezo sosyal, Bondye, nou gen pase gen tout kouch moun, Senyè, k ap koute, k ap wè, k ap gade. Senyè, nou te ka pami, Dye Toupwisan, sila yo k ap vann kò yo, Bondye. Papa, nou konnen, Dye Toupwisan, nan showbiz lan, Senyè, nou t ap gen anpil view, nou t ap gen anpil like, nou t ap gen anpil pataj. Men nou konnen, Senyè, gon grenn moun, Pè, ki va tande yon kantik, ki va tande yon grenn mo, ki va soulaje l. Papa, nou mande w padon pou yo. Se pa fòt yo k ap livre kò yo. Se pa fòt yo, Bondye. Se pa fòt yo, se yon atak de lènmi, Pè. Men nou mande w padon pou yo, Senyè. Padon, Senyè, pou gouvènman ayisyen an. Padon, Senyè, pou yo. Yo pa konnen sa y ap fè. Si yo te konnen sa y ap fè, Senyè, yo t ap ini yo. Paske, Dye Toupwisan, lè nou gade, Dye Toupwisan, nan anblèm drapo, Dye Toupwisan, peyi sa a, li ekri, L'union fait la force. Senyè, nou pèdi linite sa a, wi. Nou pèdi li. Men, Senyè, mwen, Bondye, antanke entèsesè, mwen pa ka mande mal pou yo. E m p ap janm mande mal. Se gras m ap toujou mande w pou yo. Fè yo gras, Senyè. Fè yo gras, Elohim. Fè yo gras, El Shaddai. Libète pou yo. Senyè, kote ènmi an kapte, Dye Toupwisan, sèvo yo. Kote ènmi an, Dye Toupwisan, rann, Dye Toupwisan, yo esklav nan panse yo, Senyè. Yo still nan esklavaj, Senyè. Nou mande w padon pou yo. Men, Senyè, Papa, mwen m fè chwa pou sèvi w. Se pa pi bon m pi bon, men se yon gras ke w fè m. Se pa paske m soti nan yon bon fanmi. Se pa paske mwen soti, Dye Toupwisan, nan yon fanmi ki eze ke sa, non. Men se yon gras ke w fè m, Bondye. Ou fè m gras jouk mwen menm antanke jèn gason, antanke youn, Dye Toupwisan, ki dakò viv pou ou. Senyè, se pa paske m pa ta pami sila yo k ap fè mal la, men w fè m gras. M mande w padon pou yo, Senyè. Tanpri, libète pou yo. Kan retou n a temwaye grandè w. Senyè, pran kontwòl moman sa n ap pase a. Tanpri, pou glwa non w, an retou n a temwaye grandè w. Fè gras. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Zanmi, mwen salye w dans le nom de Jésus. M pa konn ki chwa w fè, men nou pral envite w tande mizik sa a. Se Révélation de Miami, chwa pa m. O non de Jezi. Alò, m vle pou tout men balanse konsa, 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 konsa. Right. M konnen ke nou renmen mizik sa, right? Right, yeah, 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 yeah. Chante avè m, chante avè m. Lasosyete tande, nou gon mesaj pou fè pase. Nou gon piblik nou k ap gaspiye. Pa konn kot sa prale, pa konn kot sa rive zanmi. Yo tout gen foli nan lavi, tout moun genyen yon chwa. Se chwa fè sa, oubyen w monte nan syèl la zanmi. Mwen pa konn ki chwa w fè, men mwen m fè chwa de Jezi antanke jèn gason. M pa konn ki chwa w fè, men mwen m fè chwa de Jezi. Paske genyen de chwa. Gen chwa mond sa a oubyen chwa pou ale nan syèl la. Kote Kris di, Mwen vini wi, m pral prepare yon plas pou nou. Afè kote m aye a, se la nou va ye tou. M pa konn ki chwa w fè. Èske sa konn rive w konn di Bondye pa egziste? Zanmi w peche, men mwen m kwè li egziste. Ki chwa w fè, Ronald? Ki chwa w fè? Men m fè chwa de Jezi. Hey! Malgre difikilte lavi a, mwen m vle rete avèk Kris. Se chwa pa m. Alò, m pa konn ki chwa w fè non. Men chwa revelasyon, se nan syèl la l ye. Se sa. Wow, wow, oh. Balanse, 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 balanse. Danse, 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 danse. Alò Paris. Se sa wi, se sa wi, se sa wi, n ale wi la. Se sa pa kon pou nou menm, nou menm revelasyon nou pare. Mwen pare pou m ale. Di mwen kote w kanpe. Mwen pare pou m ale. Di mwen kote w prale. Mwen pare pou m ale. Di mwen kote w kanpe. Mwen pare pou m ale. Revelasyon mache. Mezanmi kite nou wè. Gadon louwanj! Tande sa la! Si Jezi ta retounen la, kote w prale? Kote w kanpe? Ou menm k ap danse devan m la, la, kote w prale? Kote w kanpe? Si Jezi ta retounen la, kote w prale? Kote w kanpe? Si twonpèt la ta sonnen la, kote w prale? Kote w kanpe? Ki kote, ki kote, ki kote? Kote w kanpe? Ki kote, ki kote? Mwen pa konnen ki kote ou kanpe nan midi sa a, men mwen menm m gon kote m kanpe, m kanpe sou Kris. Se la m kanpe mwen menm. Se la m kanpe. Se la m kanpe e se la m ap rete. M pa konn pou ou. Petèt m pa konnen si w ap tann, w ap tann ou genyen anpil lajan pou di ke ou rekonèt Bondye egziste. Men mwen menm, men mwen menm, m rekonèt Bondye egziste, mwen menm, mwen rekonèt Bondye egziste, e se gras ak san Kris ki fè m fè chwa de Jezi. Paske lè m ap konprann reyalite a, se sèlman Bondye ki te ka voye sèl pitit li a pou l mouri pou mwen. E se gras ak san l ki fè m ap viv. Gen anpil moun ki kwè, ben, sa se san kochon, se san bèf, se san kabrit ki petèt ki kapab fè y ap viv jounen jodi a. M ap di w sa, zanmi, kèlkeswa sakrifis ki te ka fèt sou tè sa a, pa gen yon pi gwo sakrifis ke le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Anpil Ayisyen toujou ap di ke mwen menm mwen genyen san Desalin nan san m, mwen kèlkeswa tout kote m pase. Ebyen, san Desalin ki nan san w lan, kisa l te di? Se koupe tèt, boule kay, kisa n ap viv jounen jodi a? Se menm sa wi ke n ap viv jounen jodi a. San rete toujou nan san nou, ki vin koz nou youn ap goumen avèk lòt. Men, lè Desalin te di koupe tèt boule kay la, li pa t di koupe tèt frè parèy nou an, non. Li te di koupe tèt moun ki ta panse vini kòm yon enpak. Lè nan tan sa a, mwen kwè ke yo te anfas blan franse, yo te anfas ki pa t vle yo genyen libète. Yo te di ke si yo pa dakò pou yo genyen libète sa a, y ap goumen, y ap pran manchèt. Men jounen jodi a, nou wè sa. Sa k ap fèt? Se sa. Men mwen menm ki gen le sang de Jésus nan venn mwen, mwen gen le sang de Jésus nan nanm mwen, mwen gen le sang de Jésus nan zye m, mwen gen le sang de Jésus nan tout mwen menm, se sa k fè mwen fè chwa de Jésus Christ. M pa konn ki kote w kanpe. Ebyen, gon bagay ki enpòtan, nou pa wè kisa k ap pase jounen jodi an la. Non sèlman lè w pa fè chwa de Jezi, lè w pa fè chwa de Jezi, li vin ba ou kisa? Li vin ba ou polemik. Li vin ba ou polemik. Depi w pa gen chwa de Jezi, se polemik total kapital. Ann tande. Yon nasyon ap leve kont yon nasyon, sa se yon pwofesi k ap akonpli. Poukisa w ap fè polemik? Polemik p ap mennen w nan syèl. Si ou pa repanti, zanmi mwen, ou gen pou peye sa kanmenm. Bondye va jije w nan jou sa. Li wè tout bagay. Si ou pa chanje. Ann wete tout sa k pa bon nan nou. Ann chèche linite pou Jezi ka jwenn yon plas nan kè w. Si w pa chanje zanmi m ki kote w prale? Poukisa polemik sa? Jounen jodi a w pa wè sa k ap fèt? Jounen jodi a w pa wè sa k ap fèt? Bondye nan syèl la li wè tout bagay. Poukisa polemik? Youn pa vle wè lòt, youn ap joure lòt, youn ap tire pwen sou lòt, men pou otan n ap travay pou yon sèl mèt. Poukisa polemik? Poukisa nou pa met tèt nou ansanm? Hein? Poukisa nou pa met tèt nou ansanm nou fè yon bagay ki byen? Poukisa nou pa met tèt nou ansanm nou fè yon bagay ki dwat? Poukisa nou pa met tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay ki serye? Poukisa nou pa met tèt nou ansanm? Fè lojik pou wè, nou tout se Ayisyen, kèlkeswa nasyonalite ou, kèlkeswa nan ki peyi ou ta rive a, kèlkeswa ran sosyal ou, nou tout se Ayisyen. Ou wè gon bagay ki rive, gen Ayisyen, lè yo rive nan yon peyi, Piske peyi an se anglè oubyen franse, espanyòl ke l pale, lòt ki fèt vini an, yo pa ba l epòl, yo pa ba l lebra. Piske yo te pran, malerezman, yo te pran nan yon kou deja, yo vin di ke yo tout se menm. Yo vin koz sa k ap vini kounye a, ki petèt ki te kapab fè yon cheminman, ba yo yon wout, lè yo salye yo, di, e, kòman w ye la? Yo oblije reponn non nan langaj peyi an pou montre ke yo menm yo pa ayisyen, yo menm yo pa pale kreyòl. Ebyen, se sa ki vin koz nou vin nan eta nou ye la. Tout kote w pase, se polemik. Men non. Nou pa ka konpare, mezanmi. Bondye pa m nan, m p ap konpare l. Bondye pa m nan, m p ap konpare l. Sa Satan panse a, se pa sa. Sa Satan panse a, se pa sa. Nou tèlman ap fè polemik, gade, manje w ap manje, ou pa vle bay frè w la. Ou tèlman ap fè polemik, gade non, ou rive yon kote, Bondye fè gras, piske se ou k nan peyi a avan, ou gon kote ou rete. Lòt la, se san parèy ou l gen ladan l. M ap gade, m ap fè yon lojik, m ap gade pou m wè Spanish yo, m ap gade lòt nasyon yo. Lè w wè yo rive yon kote, yo etale yo, gade, youn rale lòt, youn rale lòt, youn rale lòt. Men nou menm Ayisyen, nou gon pwoblèm, nou gon pwoblèm, nou pa vle met tèt ansanm. Nou pa vle met tèt ansanm, poukisa? Paske si lòt la fè yon bagay ki byen, petèt se pa ou k fè l, petèt sa ka pa mache. Men non, se mete tèt nou ansanm. Ann sispann fè polemik. Poukisa nan gwoup evanjelik nou rankontre ak polemik? Nou mande kote sa prale, men nou mande kote sa soti. Lè nou wè bagay sa yo, fò n pa bliye Bib la te di sa. Yon nasyon ap leve kont yon nasyon, sèke lapwofesi k ap akonpli. Se sa wi. Piske nou nan menm gwoup. M pa konnen si sa konn rive w. Nou nan menm gwoup, mwen ka fè yon erè. Se vre m ka pa rive lan nòt la. Se vre m ka pa rive nan nòt la jis, men m fè yon efò. Ban m lebra. Pa kritike m. Pa kritike m. E se koz sa ki vin koz, jounen jodi an, kèlkeswa kote w pase, ou tande sa ap goumen avèk sa, sa ap goumen avèk sa. Men pou otan, nou se kretyen, n ap travay pou yon sèl mèt. N ap travay pou yon sèl mèt. Tande, lè, pa egzanp, gen de moun ki konn rive yon kote, ki di, mwen, m se Ayisyen m ye wi. Lè w di se Ayisyen w ye, sa w vle di pa la? Sa w vle di pa la? Ayisyen an, se, sa vle di ke ou ka, ou kwè nan mal. Ou kwè nan mal, se sa w vle di. Men, lè w di ou se Ayisyen, poutan lòt frè parèy ou an, l ap pase mizè. Poutan nou nan menm kwen. Mwen konprann ke sa ka rive, piske se ou ki te rive anvan, ou fè chemen, ou mete yon lòt nan yon pòs, epi nan pòs ke w mete l la, se menm li menm ankò ki pral trayi w, ki pou rann ke ou pa nan djòb la ankò. Men Bondye ap fè toujou, ou menm ou pral nan yon lòt djòb. Sa pa vle di ke pandan w al nan lòt djòb la, pou di ke menm sa a, se menm jan Ti Jak te fè m pèdi pòs mwen an, m pa bezwen konn anyen de Ti Pyè. Ti Pyè te mèt vini djòb pa l. Non! Ann al pran yon egzanp ki klè nan Labib. Lè Moyiz, oke, misye leve nan palè, nan palè wa Farawon. Tande byen wi! Paske nan epòk sa a, yo te pase yon lòd pou yo detwi tout ti gason. Men, manman Moyiz, ki sa l fè? Li pran Moyiz, li mete l nan yon panye, li mete l nan yon flèv, epi kounye a, gade, mwen kwè l, mwen kwè l, Bondye kondui Moyiz sou dlo a, l ale kote medam yo ap benyen, ki se pitit Farawon an, epi l pran l, li pran l, li pran Moyiz. Moyiz vin grandi. Tande byen, tande byen. Ou menm lè w vin rive nan yon faz, ou rive nan yon pòs, ou gentan ap imilye menm pwòp paran w. Piske se paran w, gade ou menm ap imilye menm pwòp paran w kòmsidire ke yo pa t konn li, yo pa t konn ekri, ou menm nan faz ou rive la a, ou pa ka kole avèk moun sa yo. Ou pa ka kole avèk moun sa yo. E frè, sè, m ap di w li klè, gen moun ki fè l anpil wi. Yo imilye menm pwòp paran yo. Paske manman yo pa kadre pou, men yo bliye, se sak chabon an, se, gade, se mango a, se kann a sik lan, se ti pwa l met sou tèt li, l ap mache, l ap mache dèyè pye l fann pou l fè edikasyon sou yon bourik. Li fè edikasyon w, kounye a w rive w ostil, sa vle di l pa ka manman w. Ebyen, kisa Moyiz fè? Malgre l grandi nan palè Farawon, li rekonèt li menm li se Ebre. Lè l gade, li wè, l ap pase, l kòmanse ap grandi, epi pandan l ap pase, li wè yon gwoup k ap goumen. Li wè yon gwoup k ap goumen, li wè yon Ejipsyen ki ap maltrete Ebre an. Kisa Moyiz fè? Li kouri, li pran lapati, li frape Ejipsyen an, Ejipsyen an mouri. M pa di w pou al fè mal, men ou wè pwòp san parèy ou. Sitou, gen sa m ap tande an Repiblik Dominikèn, sila ki gentan gen posibilite yo. Yo gentan gen posibilite a wi. Epi lòt yo ap pase mizè. Pou yo, yo I don't care, sa pa enterese yo. Men non, l pa bon konsa. Nou se Ayisyen, an nou met tèt ansanm. Li pa yon kesyon pou kwè ke pou di se prezidan Jovenel ki pral sove w, se tèl ki pral sove w. Se nou pou met tèt ansanm. Ann met tèt ansanm. E non sèlman ou jwenn li lakay payen yo, ou jwenn li lakay menm moun ki anndan legliz. Sa w vle di pa la? Tande wi, Moyiz, lè l wè sa, li konnen se san l kòm Ebre. Li konnen se san l, li pa dakò Ejipsyen an fè l pase mizè. Li te ka di l, bon, sa pa mele m. Sa pa mele m, m se Ejipsyen paske m leve nan yon palè wa. Li te ka menm rekonèt se Farawon an k papa l. Li te ka rekonèt tou sa. Men non, li wè goumen an, li mete men. Li mete men. Men, jounen jodi a, gad sa k ap pase antre nou. Se menm nou menm ankò k ap goumen avèk pwòp tèt pa nou. Se menm nou menm ankò ki koz pitit peyi an, anpil nan nou ap kouri kite peyi an. Sa k gen mwayen, kite l. M ap di nou ti bagay jodi a. Wè, tout lòt nasyon yo ap fè nou pè peyi nou. Ouvri pòt, pran nou. De fason yo menm pou yo ale pran sòl nou an. Nou wè sòl pa nou an, li tèlman solid. Li tèlman solid paske li poko janm fouye vre. Men tout lòt kote yo prèske fin fouye. M ap di nou sa, si nou vle kwè m, kwè l jodi an. Lè nou fini, yo menm y ap desann kounye a al pran l. Se rezon sa a ki fè yo p ap janm ka vin ba w lamen fòt. Yo p ap janm ka vin ede w. Yo p ap janm ka vin ede w soti nan sa w ye a. Toutotan nou menm, nou pa dakò pou n met tèt nou ansanm pou nou aranje nou. Nou wè l klè. Pastè ap goumen a pastè. Predikatè ap goumen a predikatè. Frè pa vle wè frè parèy yo. Sè pa vle wè sè parèy yo. Kote w rive nan tan sa a? M ap tande des histoires, des choses ki pou fè m poze tèt mwen kesyon, èske vrèman vre nou konprann reyalite a? Ou ta rann ou kont, mesye a se li ki te vwayaje anvan. Li gen posibilite vre. Li bat mizè, l bat mizè. Li goumen ak lavi. Li goumen ak lavi jiskaske li fè posibilite. Li jwenn posibilite, li antre w. Li antre w. Kòm fi, vini w vini, ou pa wè ni de ni twa pou w fè, li gentan pa kamarad ou. Kisa w fè? Ou pliye bagaj nan koute zanmi, ou pliye bagaj, ou kite l. O, monchè, se pa t nèg sa w t ap atann, se pa t kondisyon sa w t ap tann, o isit, se yon kesyon, se fanm ki genyen, fanm egal avèk gason, m ka fè sa m vle, m ka ale kote m vle. Gen anpil madan marye ki se mouda misyonè k ladann. Gen anpil mesye marye ki se òm misyonè ki anndan l. Bagay sa yo li lè fòk yo denonse. Pale l klè, vle verite ou pa ou pa vle kwè m, sa se afè ki gade w. Se youn nan rezon ki fè m pa tann gen 100 moun, m pa tann gen 10 moun, m te mèt pa t janm jwenn yon grenn moun, mwen m pataje verite a. L ap rive nan zòrèy yon moun kanmenm k ap tande l, k ap kwè l, k ap chanje mantalite. Kòman w fè konprann sa? Ou te nan mizè, ou te nan pwoblèm, nou bat, nou bat, nou bat. Nou kenbe, nou kenbe. Madanm nan rive, se li menm ki rive nan peyi a avan. Li fè w posibilite, li rale w vini. Vini w vini, ou gentan twouve ke l te mazora, ou gentan pwouve ke a l pa ka fanm pou ou, ou gentan pwouve nan koute zanmi. E mwen, mwen di Bondye mèsi. Mwen di Bondye mèsi. Mwen di Bondye mèsi, m pa renmen oken fouk moun. E pa sou TikTok mwen ta ye la. E pa sou TikTok mwen ta ye. Vin pale w de Bondye, se pa sou TikTok mwen ta ye. Se wikenn. Se wikenn. Hein? M te ka pran plezi m al kote m vle, dayè pa gen konfinman. Konfinman leve. M te ka al kote m vle, m te ka ale kote m vle, al fè sa m vle. Men non! Pou fè kisa? M oblije rete lakay mwen, n ap pataje yon, m ap pataje kèk ti konsèy avèk kèlke moun ki ta renmen tande. Hein? Kèlke konsèy avèk kèlke moun ki ta renmen tande. Malere a fin antre w, ou ale nan fouk zanmi, ou koute l, pran, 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 pran sa l ap di w, di w, a monchè, isi, depi w antre isi, fò w pran batèm de fe monchè, fò n al pran plezi nou. Fò n al pran plezi nou. Ap bat malerèz la, gen nèg ki ap menm leve men sou fanm. Mesye! Sa w ap fè konsa monchè? Sa w ap fè konsa? Ou bliye ki kote w sòti? Ou bliye ki kote w sòti? A monchè! Hein? Ou pa bezwen malerèz la, kite l. Kite l. L ap jwenn yon moun ki bezwen l. Enpòtan li te kwè nan ou. Li te tèlman kwè nan ou, tout sa w di l se wi cheri, wi papi, tout jan w vire l. Epi kou w rive nan peyi an, kou w rive nan peyi an, a monchè, epi w vire do w ale. Epi pou w rete, pou w poze tèt ou kesyon ke w pa kriminèl, se pa sèlman lè yon nèg a zam l ap mache l ap mache touye moun non ke l kriminèl. Sa w fè a se yon ak de kriminalite ke l ye, paske si li fè w konfyans, li jwenn pawòl, li jwenn moun k ap bay pawòl, ki di men ou menm, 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 se lame w vin fè nan peyi sa, rele sou kò nou, rele sou kò w. Non, li di non, pou le non de Jezi, m ap pran bal mwen ofon, m ap pase mizè m, m ap tann, paske m konnen m gon moun sou chimen mwen te di l wi. Mwen te di l wi, m pa vle wi a tounen 8. E li, li kwè nan mwen. Li kwè nan mwen. E nan tan sa, pa t gen teknoloji pou te di ke w ap jwenn telefòn pou nou pale souvan. Pafwa se te yon lèt ki te konn ekri bay yon moun bay pou ou. E pafwa menm se kay yon moun w al tann. W al tann pou ke moun nan ba w yon apèl. Men jounen jodi an nou tout gen posiblite. Menm pa yon tèks mesaj ou pa ba li. Epi kou w rive nan peyi a, ou oblije koute zanmi w kite malerèz la. Ou vin wè l pa bon pou ou. E silvouplè, non sèlman ou kite l la, ou pouse l yon pitit met dèyè l, ou vire do w ale. Se lè sa w te gen fanmi, se lè sa w te gen kouzen, se lè sa w te gen kouzin, se lè sa w te gen frè, se lè sa w te gen bon patnè. Men lè w te Ayiti oubyen lè w te nan peyi kote w te ye a, kiyès ki te wè w? Li pran imilyasyon. Li di non, li pa ka fè sa. Li pa ka fè sa paske li te deja avèk li e deja se li pran vijinite mwen e se avè l pou m rete. M pap ka, m pap ka al fè, m pap ka, m pap ka fè sa. M ap rete avè l. M ap tann jiskaske Bondye fè mwen jwenn papye pou m antre l. Li te ka pran yon lòt moun, li antre w. Epi gad sa w fè, ou kite l, w ale. Epi pou di w pa mechan. Pou di w pa mechan. Paske l di w konsa se Bondye l ap sèvi. Paske l di w konsa ke l gen lakrent de Dye. Li pa vle fè kenpòt aksyon. Se poutèt sa ou pran l, ou maltrete l, ou voye l ale. O, ou mechan. Ou mechan, ou mechan, ou mechan, ou mechan. Ou mechan. Ou mechan. Mon frè, ou mechan. Ma sè, ou mechan. Li pa sèlman pou nèg yo, li pou nou tout mesye. Hein? Humm? Li fè w konfyans, li livre w. Hein? Kou l vini an, ou vire do w ale. Ou mechan. Ou mechan, ou mechan, ou mechan. Ou mechan. Ou mechan. Ou mechan. Ou mechan. Li pran sanl. Li reziyel. Humm. Li rete. Li soufri. Li pran imilyasyon pou vire do ou ale. Wi! Moyiz! Lè lòt la wè sa, li kouri. Epi pral gen yon lòt ki pral gen yon pwoblèm. Li pral ede lòt la, wi. Se sa m vin konprann vrèman. Gen anpil nan nou ki pa vle ede moun ankò. M vin konprann. Pi lòt la di konsa, mè wi. Ou genlè panse kwè ke ou pral fè menm aksyon ke ou te fè Ejipsyen an? Ak gwo gòj, Moyiz oblije pran lafwit. Pa! Moyiz kouri! L al refijye l kay Jetwo. Pi Letènèl pral parèt, li pral pale ak Moyiz. Li pral di, Moyiz, mwen chwazi w pou al retire pèp mwen an nan esklavaj. Moyiz replike, l di, mwen menm m pa konn sa m pale, m pa konn. Letènèl di, no, frè. Ou pa vle pale? Ebyen, pran frè w Aawon, ale avè w. L ale pou l al delivre pèp la. Zanmi, sonje kote w soti non. Sispann imilye lòt frè parèy ou a. Hein? Sispann imilye l. Non, sispann imilye l monchè. Nou gen menm san, mesye. Nou gen menm san. Nou gen menm san. Sispann imilye l. Ou pa wè laglwa de Dye. Lè mwen sèl e dekouraje. M pa gen pèsòn pou m rele. Men, m gon moun, se Jezi. Se Jezi. Zanmi, lè m ap di w se Jezi sèl ki ka konprann ou an, ou ka poze tèt ou kesyon pou di ke, kòman misye fè konprann ke se Jezi sèl ki ka konprann mwen? Konn gen nan pwoblèm ou ye, ou gen lajan, ou genyen, gade, lè w ap gade kanè bank ou l bèl, men ou pa gen pèsòn, ou pa gen pèsòn, ou pa gen pèsòn. E genyen moun ki konn rive nan de moman difisil, menm manje yo pa gen pou yo manje. Fon refleksyon. Mari a ou te fè konfyans, li vire do l ale. Lavi pa fini pou sa. Non, lavi pa fini pou sa. Kenbe fèm. Kenbe. Madanm nan vire do l ale, lavi pa fini. Men Jezi p ap kite w sèl. Wi, li menm sèl ki konn bezwen. Ou te fè zanmi w lan konfyans, zanmi sa a ou te konn mete menm rad avè l. Zanmi sa a ou te tèlman fè l konfyans, menm, gade, nou te menm pataje menm kabann. E zanmi sa a ou te tèlman fè l konfyans, nou te konn menm rive mete menm kilòt. Zanmi sa a ou te tèlman konn fè l konfyans. Gade, ou te konn, gade, ou te konn tèlman santi w alèz avèk li. Ou livre w tout ti sekrè w. Gade, li fè w rate yon maryaj. Li bay manti sou ou. Lè l santi vrèman vre, li di, en, si jan m alèz avèk manzè la, li marye, e mwen menm? E poutan nou te nan menm salte, nou te nan menm voksal. Kòman m ap fè? Kòman m ap fè? A, kounye a l pral vin fè stil sou mwen. Kounye a li ka panse kwè ke li pi wo pase m, li ka vin imilye m. Men poutan w pa t janm gen sa nan plan w. Li fè, gade non, l al bay manti. Lè l di, wè fanm sa a, li pa yon bon moun non. M wè w chofe, m wè w cho nan kò l la. Ou wè nèg sa a, li pa yon bon nèg non. Li nèg k ap mache pase fanm sou fanm. Li ka kite w yon moman. Men, li fè w pèdi okazyon an. E se de mèm, w ap leve nan yon katye, se matant ou k ap bakòp ou. Ou pa gon manman, ou pa gon papa. Se yon matant Bondye pase nan kè l ki ap bakòp ou. Epi gade gon lòt ki pase anba, li di matant lan ke ou se yon vòlè, ou se youn k ap pran afè moun, ou se youn ki nan tout move aksyon, pou matant lan pa regle anyen pou ou, pandan l konnen matant lan gen posibilite li ka fè w kite, swa Ayiti oubyen yon lòt kote w ye a pou w travèse nan yon lòt kwen, li fè w pèdi okazyon an. Men, m ap di w sa, pa revanje. Pa revanje, pa tire revanj. Bondye w la, li p ap abandone w. Sonje nan moman ke lè nèg sa t ap pede pale avè w, ou te di l non. Ou te di, a, ou poko prè. Ou poko prè pou ke ou pataje vi w tout bon vre, paske ou gen anpil pou fè toujou. Epi ou bat tan, ou bat tan, ou bat tan, ou tann, se vre, ou tann, ou tann jiskaske pou wè èske tout bon vre, jan misye ye avè w lan, e sa l panse fè a, èske se yon bagay serye l ap fè? Ou bay tout tan w, ou bay tout tan w. Ou bay tout tan w. Ou reziye w, ou reziye w, ou reziye w. Ou reziye w, ou livre w, ou livre tout ou menm ba li. E pou otan, se menm li menm pi devan, ki sa l pral fè? Li pral pase w nan betiz. Li pral di, a, ou te panse te bagay serye. Ou livre w ba li, li fin pran vijinite w. Li vire do l ale. Li vire do l ale. Epi ou vin santi ke pou ou lavi fini. Men m ap di w sa, non, lavi pa fini tande. Lavi pa fini. Li vle ale, kite l ale. Ou mèt kite l ale. Se ale l vle ale, ou mèt kite l ale paske moun ki konn bay, moun ki konn fè jistis lan, li rele Letènèl dèzame. Ou mèt kite l ale. Enhen, ou mèt kite l ale. Se paske l pa t vle w tout bon. Se sa fè l fè sa. L ale, kite l ale, kite l ale, kite l ale. Ou mèt kite l ale, ou mèt kite l ale wi. Kite l ale paske li panse kwè ke tout sa l ap fè yo se pou rezon pa l. Ou mèt kite l ale, ou mèt kite l ale. A, ou mèt kite l ale paske moun ki p ap janm lage w nan wout la, se Letènèl dèzame. Se Letènèl dèzame, li p ap janm abandone w. Li p ap janm abandone w, li p ap janm kite w. Non, li p ap janm kite w. Li p ap janm kite w. Moun nan vle ale, di l babay. Kite l ale. Men, m ap di w yon bagay ki klè, se aksepte Jezi Kris de Nazarèt kòm Mèt e Senyè lavi w. Ou va wè kòman vi ap chanje. Ou pa wè depi lè w te fin fè rankont avèk nèg sa, li rann ke lavi an difisil pou ou. Li tèlman rann lavi a difisil pou ou, menm pafwa, menm moun ou pa ka eksplike sa. Menm moun ou pa ka eksplike l, paske yo te toujou di w, a ou menm, m pa wè w non lan nèg sa. Nèg sa pa yon moun pou ke w ta frekante. Fanm sa, m pa wè w ladan non. Men ou menm ou te di, a, tout sa, se paske nou pa ta renmen w byen, se paske yo pa ta renmen wè w byen pou ou. Men depi lè w fin aksepte nèg la, l ap wonfle w, lajounen kou lannwit, ou pa gen lalwa o chapit. Depi lè w fin pran fi sa, li vin ap gouvène w, ou vin pa gen lwa o chapit, ou pa ka pale. Tout sa w ta chwazi di nan kay la, li wè l nan yon lòt ang. Tout sa ke w ta vle fè, li wè l sou yon lòt fòm. Men non, m ap di w sa, pa kritike, kite l, kite l non, kite l, pran tout, pran ba l o fon. Men an verite, si w aksepte Jezi, lavi ap gen yon lòt sans. Lavi ap gen yon lòt sans paske Bondye pa konn manje kouraj moun. Se li konn chanje, se li konn chanje dlo an ven. Se li k chanje lamantasyon yo wi an alegrès. Ou mèt kite l, ou mèt kite l, li vle ale, kite l. Kite l ale. Kite l ale, ou mèt kite l ale. Ou mèt kite l ale. Ou mèt kite l ale. Kite l ale. Ou te gen bèl pwojè avèk li. Gade non, bèl pwojè yo, yo vin pase pou jwèt paske sa w te swete a, se pa sa k rive. Se pa sa k rive. Li imilye w devan paran w. Li imilye w devan frè w. Li imilye w devan sè w. Se pa t janm sa yo te swete. Men kite l ale. Kite l ale. Li vle ale, kite l ale. Kite l ale. Men m ap di w sa, aprèmidi an, Jezi p ap lage w sèl. Jezi p ap abandone w. Jezi p ap kite w. Jezi p ap kite w paske si Jezi t ap kite w, kafou t ap koule ak ma. Si Jezi t ap kite w, gade, gen moun ki t ap konn afè w. Jounen jodi an, gen moun ki vin ap pale nan afè w, se pa ou ki te vle l. Non, se pa ou ki te vle l. Gen moun ki vin ap pale nan koze w, se pa janm sa w te swete. Men depi lè se nèg sa w frekante, li vin koz sou katye a yo konn non w. Depi lè se fi sa w frekante, li vin rann sou katye a yo konn non w. Rezon, paske tout lasent jounen n ap goumen. Kounye a w vin yon adrès. Ou vin yon adrès. Yo toujou di, an, e pa kont moun sa yo. Moun sa yo, tout lasent jounen y ap goumen. An, e pa moun sa yo, yo nan lari, yo pa konn anyen, yo sou moun y ap joure. An, e pa kont moun sa yo. Men non, pran bal ou ofon, sè. Pran bal ou ofon, sè m. Pran bal ou ofon, frè m. Paske Bondye, li p ap kite w sèl. Moun ki vle ale yo, di yo ale non. Ou mèt kite yo ale. Gen moun ou te ka ede, men pov, li oblije, li oblije yon lòt jan. E m ap di w sa, lè Jezi la, pa gen pwoblèm. San sa li ban mwen fòs jou apre jou, pap janm pèdi pwisans li. San sa apeze doulè ak krent mwen, e san sa seche dlo nan zye m. San sa li ban mwen fòs jou apre jou, pap janm pèdi. Mwen ap kite nou la, frè m avèk sè m yo, paske mwen reyalize Bondye, li p ap abandone nou e l p ap kite nou sèl. Jounen jodi a, ou ka nan yon sitiyasyon, w ap poze tèt ou kesyon, kisa w dwe fè? Men m ap di w sa, Bondye pa konn manje kouraj moun. Bondye pa konn manje kouraj moun, l ap retire w nan sa w ye a. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye fòtifye w. M ap di w sa, pa gade sou moun, fikse lakwa. Bondye va ede w. Senyè, nou di w mèsi pou moman sa ke w ede nou pase. Senyè, mèsi, Senyè, paske w pale avèk kè nou, ou fè nou konprann volonte w nan vi nou. Pè, n ape mande w tanpri, Senyè, pa kite nou sèl, toujou kanpe avèk nou, Bondye. E Senyè, nan moman sa a, nou santi nou beni paske, Bondye, ou ede nou rekonèt ke nou se yon Dye Toupwisan ki dwe renmen moun e viv avèk moun. Malgre ke Toupwisan, lòm, ou p ap janm fè anyen ki bon devan l, men Senyè, n ape mande w tanpri, ban nou fòs avèk kouraj pou nou kapab toujou pale lan non w. Pè, tanpri, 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 an retou nou va temwenye grandè w. Nou remèt lavi chak frè nou yo, chak sè nou yo, Bondye, ki te prete nou lekout yo pandan ti moman sa a. N ape mande w tanpri devèse gras ou nan lavi yo, Senyè. An retou, ya.